Se ke moun sa yo ki pral vin nan legliz la, piske se yon mistè kache, se pa lè moun sa yo vin repanti anndan legliz la, Bondye konnen yo. Lè Jan montre, lè le Senyè Dye montre Jan legliz la, ki legliz, yon legliz ki poko gen 100 tan, ki legliz li montre l la? Se yon pakèt moun ki nan rara, ki nan madigra, ki nan tout afè yo. M espere nou konprann sa m ap di la. Pou l montre yo l, moun sa yo potko fèt. E alò, asanble dè sen sa a, dan la presyans de Dye, pou l di Jan, men kantite moun ki nan legliz sa a, ke Jan pa ta ka konte a. Sa vle di Jan, legliz la, se pa ti gwoup moun nou wè nan Galat, nan Efèz, nan Korentyen, ki Wòm nan, se pa li. Legliz la se ansanm de tout nasyon sou sète tè. M ta renmen sa atire atansyon w. Sa vle di ke lè m te ankò nan mond lan, nan plezi a, Jan te wè m anlè a. Piske l te wè m anlè a, m deja glorifye, m pa ka pa al nan syèl. Keswa sa dyab fè sou latè kont mwen, la presyans de Dye osi pwofon pase l konn ki moun la. Kisa k fè gen nan nou yo preche levanjil, kè nou vivman touche, nou repanti, n aksepte Lesenyè? Kòman fè gen moun ki tande, li pa menm okipe moun k ap preche a? Moun ki pral nan syèl yo, Bondye konnen yo. E l konnen yo, tande byen, ou ka imajine, apot Jan wè yo dan laglwa. Èske w panse Bondye ka fin montre Jan moun yo pou yo pa monte nan syèl? Si l ka montre Jan yo san yo poko prèt pou konvèti ni fèt sou tè a, ou pa wè sa yo di w? Jezi vin sou latè, vin chèche e sove moun ki pèdi. E se pou sèt rezon kan ou legliz w ap sèvi Lesenyè kòm manm de legliz, rekonèt ke w se yon privilejye Bondye fè de ou. Gade byen la, m ap pale aswè a, m di, tout sa m pral pale, sa m ap pale de antikris, sa l pral fè diktatè mondyal, lòm pral adore l, tout tribi, m di m pa pale pou legliz sa a ki pral nan syèl la. M ap pale a moun ki pa chwazi pou pa al nan syèl. Diktatè mondyal sa a ki pral enpoze l sou latè, li pral gen akote de li e le fo pwofèt. N ap wè ke le fo pwofèt, lòske l vini, n ap wè sa l itilize, vèsè a di konsa, li opere de gran pwodij, jiskaske l ka fè desann du feu du ciel sur la terre à la vue des hommes. Pou moun ki gen memwa, raple w byen, lorsque l'Esprit de Dieu desann pou li inogire ministè, aprè l'ascension du Seigneur, li te inogire l avèk emblème de feu. Le faux prophète aussi, à côté de l'antichrist, l ap sèvi avèk dife a tou. Sa di sa l vle di? Sa Sentespri a te fè a, nou ka fè l tou. E nou pral eseye konprann yon bagay. Raple nou byen, li vini pou l sedwi les habitants de la terre par les prodiges. E se li tou ki va egzije la marque de la bête. Petit et grand, riche et pauvre, libre et esclave, va resevwa yon mak sou men dwat yo oubyen sou fwon yo. W ap wè ke yo presize davans ki kote mak la ap vini. Ou konn sa k anmèdan? Mak la ap vini egzakteman pou l tonbe kote yo te prevwa pou l tonbe an. N ap wè de kote yo chwazi. Yo chwazi men dwat, yo chwazi fwon. De kote sa yo trè enpòtan. Si w pran men dwat, li se senbòl daktivite, senbòl di travay. Si w pran fwon, li se fakilte nou. Sètadi ke pwisans sa ap gen kontwòl lòm nan vrè sans, nan aktivite l oubyen nan sa l ap panse. Se sa k fè otomatikman, on moun ki pral pote mak la, li p ap gen pa dans le royaume de Dieu. Paske espirityèlman, se on moun ki pral kontamine. Entre guillemets, m ta renmen pale sa avèk nou, sa yo rele la contamination spirituelle. Gen bagay ou komèt nan vi w, espirityèlman ou kontamine. Ban m bon egzanp pou n konprann. N ap wè lòske Izrayèl sot nan dezè la, te nan dezè la, yo te fè vo dò a. Pa gen yon moun nan moun sa yo ki te adore vo dò sa ki rantre Kanaan. Swiv byen pou nou wè. W ap wè yo fin fè vo dò a, epi advèsè a egzije pou yo fè yon seremoni pou y adore l. N ap wè lòske Moyiz desann, misye konn sa k pase al fè yon kòlè. Li tiye yon kantite moun, prè de 3000 moun. Sa pa t sifi. Paske moun sa yo ki ta, w ap wè se youn nan bagay Bondye deteste. Paske quand on parle de l'adoration, gon sèl èt ke adorasyon diy a li menm, se Dye. Lè w atake adorasyon, w atake dirèkteman Dye. Paske li se li sèl ki diy d'adore. Note byen, ou ka fè lwanj pou yon moun, ou ka fè konpliman pou moun, men mo adorasyon, li entèdi sou tout fòm, sinon ke Dye e Dye sèl. Anben, kantite moun sa yo ta adore vo dò sa a, pa gen yonn ki antre Kanaan. Paske espirityèlman, se des êtres contaminés. Ekoute, lòske le dyab te konn sa trè byen, lè Jezi, li vin tante Jezi, li di Jezi konsa, Voici maintenant le monde entier. Gade pou wè. Adan te ban m ni an Edenn. Ou sèlman bezwen mete jenou atè devan m sèlman, ou p ap bezwen monte lakwa. W ap gen tout pou ou. Otomatikman Jezi wè sa, se osi tèrib. Satan tèlman konn sa adorasyon. Pran sans sa m pral di a, l gon ti nivo, gon ti bagay. Fò nou konprann li. Lòske Jezikri etan ki Dye, Satan di l konsa, Wè, si adorasyon pa t gen valè, ou panse Satan ta ka ofri Jezi lemonn antye pou met ajenou nan pye l sèlman? Li konn sa sa vle di. L ofri Jezi lemonn antye paske l konnen Jezikris se Dye. E si Jezi met ajenou nan pye l, Jezi vle, Jezi ofisyèlman fè de Satan Dye. Nou byen konprann sa m di a? Paske Jezikris se Dye. Si Jezi met ajenou an, li konfime se pa Dye de se syèk sèlman li ye. Li se Dye. W ap wè ke lè y ap entwodui Jezikris, yo di konsa, tous les anges de Dieu l'adorent. Paske Jezikris se Dye. Sur ce point, l ale fè yon bagay malis. E se sa k rive anpil moun pa konprann. Lè Satan ap atake yon monden, se pa tankou nou l atake l. Le dyab ka vin son monden tou wouj, a tout koulè bagay li jan l vle. Men lè Satan ap vin son kretyen, se tou blan l ap vini. Se espirityèlman l ap atake. Satan konnen gen bagay si l fè ou p ap kwè ladan yo non. An Satan vin devan w avèk yon bib, ma sè, men sa pawòl la di, petèt ou pa konprann li trè byen, ban m ede w konprann li. Se konsa dyab vin sou kretyen. Li fè w pran nan fo rezònman. Se sa k fè yo di w pi gwo konba yon kretyen mennen sou tè a, se la guerre des idées. Gen de zide k vin nan tèt ou, aparaman k parèt espirityèl wi. Lè Pyè di Jezi konsa, Jezi di Pyè, Jezi fin rakonte l kòman l ap mouri, epi Pyè pran Jezi a de, li di, Senyè, priye Bondye pou sa w di a pa rive. Si yon moun di w priye Bondye Poukisa pou Jezi ta pouse l kout aryè de moi sa? E pa priye li te al priye? Men Jezi pa ka mande Bondye yon bagay pou Bondye pa fè l. Li konnen sa priyè fè. Li konnen ki moun Jezi ye. Si Jezi fè yon priyè konsa, l pa prale a lakwa. E si l pa monte lakwa, Satan viktorye. Paske nou pa sove paske Jezi viv sou tè a san peche. Men nou sove paske Jezi pral vèse san l a lakwa. Se le san ki sove nou. La pral fè yon fason pou je, ou pa wè le Senyè a Jetsemane kan l ap lapriyè. Lòske l ap, etanke paske le Senyè se renonse, l te renonse, li te toujou Dye. Lè l ap viv sèn sa l pral pase a lakwa, souflèt yo, tout bagay yo, li viv yo. Epi l di Papa a konsa, retire doulè sa m wè a devan m nan. Men toutfwa se pa volonte pa m, se volonte pa w. Anben Papa di si se volonte pa m, w ap monte lakwa. Si l pa mete sa, il est Dieu. L ajoute fraz sa pou l di, Senyè, toutfwa, se pa volonte m, men ke ta volonte swa fèt. Papa di si se volonte pa m, lakwa tou dwat. Pa gen lòt mwayen. W ap wè ke taktik li itilize yo, ou ka imajine pou l di Jezi konsa, alò misyon Jezi sou tè a menm, se pou l konkeri lemonn. Men non on monn pou yo fè l kado.